ni sou nèg li, pou m fè kòb ni sou madanm yo. Pral bon pou timoun piti. Mwen anfòm wi apa. Nan zòn nan se pwoblèm mwen ap bay. Sa k pase menm? A monchè, pa fè konsa. Pou mwen menm mwen la, sa fè konsa. N ap ale, n ap ale. M ap ka rete, cheri. M ap ka rete. M gon ijans. M gon ijans. M panse yon lòt jou kanmenm n ap joure. M p ap ka rete jodi a. M p ap ka. Sa pa deranje w sè m? Paske ou pa di m sa k pase. Non, m pa gentan di w sa k pase. Men pwomèt mwen ke sa pa deranje w. Li pa deranje m, men m panse kont sa k fè sa. M ap gentan di w. M rive yon degre bouch mwen pa ka pa pale. Monchè, bagay sa a, kèlkeswa sa k ap pase, se sou yo m pral fè lajan. Madanm mwen t ap rele m wi. Ban m eseye rele l mwen. Tèt chaje. Gentan ban m 5 apèl wi men. Ban m eseye rele l m wè si m ap jwenn li. Telefòn li ap sone li pa reponn non la. Tèt chaje. Chouchou, dat sa map rele w baby pa janm jwenn ou. Yow, ou kontan non pitit. Sèlman jan m te atann randevou a l pa pase jan m te panse a. Mwen, m te nan lari. Ou konnen lè w nan lari gen anbouteyaj. Telefòn nan sone m pa tande cheri. M konnen nou menm gason te nan lari. Atansyon, bon m poko menm konn ou a deyò menm. Epi lè w ap rele w m gentan pa ka jwenn ou. Atansyon. Oh oh! M konnen m si m pa konprann genlè dwe yon moun paske m wè l wè yon nèg e yon mesye l ap pale avè l apre sa m wè l di konsa ann ale ann ale ann ale li pa menm eksplike m anyen menm non. Ah cheri se sa m di w la ou konnen lè w nan anbouteyaj anpil bri machin telefòn nan ka sone m pa tande ou konprann. Aprè sa kòman w ye menm ou anfòm ou manje bebe? Wi cheri m anfòm wi m manje bebe e ou menm ou manje kòman pitit fi m ye. Sûrement ke mesye a konn tout detay de li, li pa vle mesye a vin eksplike w. Humm li ka sa wi men m pa konnen sista. Bagay la pa pase byen. Ebyen tann repons mesye a humm. Kòm li di m lap rele m map swiv. Ebyen ok tann li la bon. M manje wi men m konnen w pa la, m pa santi m byen manje, m santi m konnen m manke yon bagay. Ah. Fò ap dòmi la wi, m wè l ap dòmi la, li kouche l ap dòmi, m fin benyen l, m wè l ap fè yon ti dòmi la. Ok cheri. Ou manke m, ou vrèman manke m, m pa konn kilè pou m jwenn ou. Ah sista, tèt mwen fè mal, m al fè yon ti repoze. Ou fè m rive san. M ap okipe w. Se byen sa cheri. Ou menm tou cheri ou manke m. Ou poko gen menm yon mwa wa ta di m wè se 1 an cheri. Ban m di w cheri e ban m di w cheri m prèske rive lakay. Lè m rive lakay m ap ba w apèl videyo n a plis fin pale sou sa. N a plis fin pale dakò cheri? Ok papa. Cheri pa gen pwoblèm non pran prekosyon mache sou. Li pran nan blofè kounya la men. Men sa k rive kounya yo kouri avè l li wè moun. Uhmm m te di l sa uhmm. Dakò cheri, dakò cheri, lè m rive m ap rele w tande mon amour. Ciao bebe. Love you, dakò. Mwen tou. Bon, santi m raz la, m santi m raz la. Pa gen kontwòl ti mesye yo menm non mesye, m pèdi kontwòl ti mesye yo, m pèdi kontwòl Joe, m pèdi kontwòl Nèno. Waw men. Sa pa fasil menm. Lè konsa nan baz yo m ta ye. M te nan baz lè konsa la men. Kontwòl de ka gen kontwòl nèg yo. Nan ka sa bon mwen, bon m bay Joe yon bout. Waw, m pa jwenn misye non, m pa jwenn misye non. Se pa fasil menm non pou jwenn nèg sa yo menm. Waw, alò e nan kou Joe a li la wi. Pito m bay Nelo yon bri. Paske lè konsa, misye ka lakay li la, e nèg ki m ap gade ti feyton sou YouTube menn, Stop Vizyonè. Bon bay Nelo yon bri pito menn. Telefòn misye ap sone wi. Yo, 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 Nelo, sa k gen la, sa k ap fèt menn? Ah, m pèdi kontwòl wi menn, kote w ye la menn? Sa w ap fè la? Yo, anben, kòm ou di w pa p fè anyen menn, rive kote m pi ba menn, nan ti ba anba menn, m ap ba w yon ti bagay la menn, rive kote m nan, paske mwen m pèdi kontwòl mwen nèt mesye, degaje w, m ap tann ou menn. Enben oke patnè, yeah, m ap tann ou, degaje w menn. Ya, ya. An misye kounya la. Oh, Nelo, sa k gen la menm? Chita non, chita non. Ah bon, konnen Eric la, monchè. Yo, bon m di w bagay, men e pa ni ou menm, ni Joe menm, men nou kraze baz plat mesye, sa k pase menm? Frè, ou konnen nou pa gen tan menm travay, ou konnen pa bò isit la w ap travay baz, nan peyi etranje, w ap travay di, nou pa gen tan baz, pou dòmi menm, mesye. Yo, anvan n pale plis bagay menm, sa w panse? M al pran yon bagay a bwè pou ou menm? Pa gen pwoblèm tout bòs, fè sa pou mwen. Enben ok, nenpòt bagay? Ah, ou konnen. Nenpòt bagay. E nèg ki wil ou ye frè? Alèz. Alèz. Yo, mwen konn renmen ti koka w papa menn. Se konsa ou paske ou te di nenpòt bagay menn. M pa nwi bòs, m pa nwi, konsa nou fonksyone. Yo, ann pale, ann pale menn. Kòman ou wè bagay yo menn? Kòman ou wè peyi a menn? Di m menn. Monchè, peyi a, ou konnen peyi a poze menn. Konn sa nou la, nou poze, n ap travay di pa bò isit. Yo, ou konn kisa m vin imajine menn? Ou konn nan peyi sa, Brezil la menn, si yon nèg ou pa mete may baz, w ap wè lavi a parèt di devan w menn. Nan ki sans ou di sa? Paske ann imajine w gen yon seri de bagay pou fè menn, ou pa ka kouche, ou pa ka fè anyen bèt. Tout boul ou fè a se pa di patnè, wè sa m di w, se pa di menn. Gade misye. Lè ou nan peyi etranje, se sa l ye, travay di baz. Konn sa nou ap travay di pou nou wè sa nou kapab fè menn. Ou pa wè Joe? M pa gen kontwòl misye menm. Lè konsa, misye kapab nan kou menm. Non, m pa konnen sa. Nèg ki renmen etidye anpil menm, sa m di la. Non, m pa konnen sa ka rive. M ap swiv. Ou bay misye yon bri m pa jwenn li menm. Bon, mwen se pita konsa misye ka rive la menm. Ban m yon bri pou nou ankò menm. Gad misye. Gad lè l ye mesye, lè sa m sot lekòl menn. Solèy gentan kouche sou mwen menn. Kyèt menn. Woy! Gad, gade, gade. Gade ki ta rele mesye. 5 apèl manke. M pa menm gen minit menm pou m ta tounen anvi avè l la non menn. Se kote ap rele, li pa kote non. Nan baz la li pral kote. Mesye. Kot misye? Mwen pati wi baz, mwen pa wè l. Sa k gen la mwen yo ye frè? Lekòl la k ap touye m konsa, mesye. Gad lè m ye lè sa m ap antre mesye. Ah monchè, si m pa t konnen la m pa t ap jwenn nou non menn. M te panse ak sa menm. Papa mwen di sa, bon m al pran yon bagay a bwè pou ou. Monchè ale non frè m paske gòj la sèk anpil papa. Yo, sa k genyen frè? N ap travay di pa bò isit, se konsa nou ye. Nou reziye n. Oblije papa, ou menm avèk m ki gentan papa, n ap pale dèyè medam yo nan lari. Bon, sa n ap fè sa nou kapab fè. Yo, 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 Joe, kenbe sa. Oh, kòman misye fè konnen bagay sa m bwè menm? Bon, m konnen ou pa tèlman bwè alkòl. Epi tou, ou sot lekòl tou, ay m pa ka ba w alkòl pou bwè. Non, lè w ap pale pa di nou, se yon sèl sòlda ki kanpe. Mwen sa m la, wè li rive. Se jere m. Bon, se nou tout menm menm gentan se m ap kraze sab la wi. Bon, dakò, konnen nou tout se yon sèl lide tout sa. Nou pa bezwen ap fè sa pral achte, sa pral achte, yon sèl lakay nou. Monchè, lè pou fèmen afè inivèsite sa papa, nou pral fè fèt mesye. E sa, gen bagay. Bon, ou konn Ricky la, mwen m ap sipòte w tout jan. Menm lè l pa pale gen bagay, li pa pale. Non, e konsa Nelo ye li. Sa nèt, m pa gen tan kounya n ap gaspiye kòb mesye nan dèyè fanm. Mesye! Chak jou se pwogram. Kot machin ou Nelo? Kite l lakay la. Men nou wè, dèyè fanm l ap mache konsa wi menm. Mesye, e ou kot machin ou an? Bon, m ap ba w ti machin mwen an men li nan plan nwa paske Bon, mwen ki te di men, kay li poko peye men, m oblije men. Ou menm tou wi. Ou konnen mwen isi a men, m oblije men, m pa gen chwa men. Ou sonje sa yo te fè Baby Love? Baby Love wi. Baby Love e mawozo. Mwen e sè legliz. Ah, y ap touye mwen menm kè m bon mwen menm. Mwen fin fini lekòl la frè m. Mesye, m ap wè kòman m ap fè. M ap mete tout sou pye. Ah, bon, nou pa pale ankò mesye. Ah, bon, depi m pa pale sou ale m ye papa. Mesye, konnen mwen menm, m pa negosye a lekòl mwen mesye, m lage chè papa. Sa k gen, sa k gen? Sa bon wi, m pa sere l lage la menm. A w al lekòl, w a bwè. A, ou konnen. Paske pou lage menm, pou lage menm. Si lage, m pa ka ret pou kont mwen la. Kot Kasou? Kasou? Kasou! Wi. M pale w gon bagay serye pou m di w. Kote w? Bon kounya sa w vini sa menm? Sa w fè la? Vini tifi. Bon kounya sa pou tifi sa ap fè m? M ap fè manje wi pou memwa kounya. Vin chita m pale w. Vini. Ok men. Gon bagay m bezwen di w e fòk ou reponn mwen sensèman. Ok? Ou kwè nan lanmou? Bon e pou sa w fè m kite afè m nan e pou fè m vin la? Reponn! Aprè w ka fè sa w gen pou fè a. Mwen? Hey! E sou tan granmanman m ak granpapa m te konn bagay sa. Kounya, ni fi ni gason, tout blofè deyò. Sa w di m la? Ahan. Tout? M pa kwè. Tout nèt. Tout bon yo nan men mèt yo. Ah, gen yon grenn kanmenm deyò a. E vre? He! A vrai dire, ni fanm, ni gason, tout fake. Oh! Antouka, genlè deyò sa pitit vrèman frajil. Hey, ban m di w, nan tan sa, tout bon yo nan men mèt yo. Antouka, m ap wè si m te ka. Oh! Ap gen youn kanmenm, gason. Ap gen youn. Ap gen youn kanmenm. Antouka, wouch, la fè anpil chalè, m pral fè m al fè yon ti kouri bagay sa yo. Ou tande?